Oh, vwazen. Vwazin, kòman w ye la? M anfòm wi, vwa, e ou menm? Yo anfòm. M wè w kanpe pou kont ou, madanm ou pa la? Non, li pa la non, l al fè kèlke jou li pa la. Li pa la? Ok. Ou genlè renmen ret pou kont ou, vwa? Ya, depi madanm nan pa la, m pa tèlman sòti non. M pa renmen lè w pou kont ou an non. Kòman? M ta renmen akonpanye w. Non, sa pa pwoblèm non. Ok. Kòm madanm ou pa la vwa, kòmsi ou gen moun ki lave pou ou, fè manje, ou gen ti bagay sa yo, eskize wi vwa paske m ap pase men. Sa pa tèlman pwoblèm non, men m gen moun ki lave, m peye bay moun lave pou mwen. Oh, peye ou peye vwa? Wi. M ka fè sa yo pou ou. Depi la m gentan wè kaka kap fèt. Ou kapab? Wi, m ka lave pou ou, fè manje pou ou. M ka fè yo. Men pa pwoblèm non, kilè w anvi fè sa menm? Ou te mèt vle kounya m ka fè l pou ou. Ou konnen se madanm mwen ki rantre kounya la, li vin jwenn nou nan pozisyon sa l pap tèlman bon pou mwen. Bon ou di l pa la vwa. Wi l pa la men ou pa konnen ka gen yon enkonvenyan l vini pi rapid. Ou vrèman atire m wi vwazen. Depi kilè? Eskize si m di w sa kounya men sa fè lontan. Ou konnen vwazin nan toujou la, m pa janm jwenn opòtinite an, men ou vrèman atire m. Atire, atire kòman? Ok vwa, se pa fason w bèl lan, e pa fason w mache, men ou gon cham lakay ou ki natirèl. Ou konnen ou fè m pa jwenn mo, poukisa? Yeah. W ap swiv mwen lontan? Yeah, vwazen, m ap swiv ou lontan. E ou menm, w pa gen mari nan kay ou kòmsi m pa tèlman. M pa pale de sa, vwa. Anmwey! Anmwey! Se sa. Se de sa n ap pale kounya la ki enpòtan pou mwen. Sa vle di sa pa enpòtan. M ta renmen al fè manje a pou ou. Yeah, ou pa ta renmen sa? Kounya la? Wi. W ap fin bale avan oubyen? Non, m gentan fin bale. E fatra sa yo ka te avè w? Pa enkyete w pou sa, vwa. Vwa, ou pa fè anyen pou sa. Ou pa fè anyen pou atire m. Kòmsi li jis tou natirèl. Mesye m pa fè anyen pou sa? Non, ou pa fè anyen. Ou vrèman sansyèl tou. Fason ou pale, yeah. Ou konn tande lè m ap pale deja? Wi, m konn tande. Sa di w ap swiv mwen? Yeah. Ou pa vle m al fè manje a pou ou kounya? Ban m plis detay, ou konnen m pa fin twò fokis kòmsi. Ou di m atire w men ou di m pa fè anyen pou sa an menm tan. Kòmsi m wè sa konplike. E sa k fè m di w li vini tou natirèl. E pa sèl manje a m ka fè pou ou. Gen lòt bagay ou ka fè? Wi. Tankou kisa? Si w ap antre kounya, w ap wè sa. M ka bo w pa? Non, pa figi w. Kòman w ka bo m? Non, just konnen mwen pa fout te.